Sa pa etone m si pèp ayisyen jwenn branch plim oubyen branch pwèl nan Bib. Paske se sèl nasyon ki pa respekte lè l ap li Labib oubyen lè l legliz pou l mare tèt li, pou l priye. Blan p ap janm jwenn branch plim nan Bib paske yo toujou mare tèt yo ni lè y ap li Labib ni lè y ap priye. Nou menm Ayisyen, n ap li Bib, n ap grate chouchou nou, n ap grate koulouk nou, n ap santi. Pandan n ap santi l la epi branch plim nan tonbe anndan Bib la. N ap grate fant dèyè nou, nou tout a plim ki tonbe anndan Bib la. N ap grate kran tèt nou ki santi si branch plim ap tonbe nan Bib la. Nou pa respekte lè nou legliz pou nou pa grate, nou pa respekte lè n ap li Labib pou nou pa grate, pou nou kanpe dwat. Se tou nòmal pou n ap grate, pou n ap jwenn branch plim. Kounye a pou nou jwenn, alè nou jwenn branch pwèl depi 2011. Anndan Bib la, branch pwèl depi sou Mateli. Anndan Bib la kounye a pou nou bouyi, pou n al gen enfeksyon nan gòj, pou nou pwodui yon lòt maladi. Degaje nou sèlman lè nou gen enfeksyon nan gòj, mete tèt nou an senkantèn pou nou pa vin enfekte lòt moun. Kolonn ale!